Hello guys, e jan nou konnen deja, nou se Erol Micro Show. E si n ap gade byen jodi a la, nou kapab wè ke mwen nan yon andwa diferan. Nou pa t konn abitye wè m nan jan de andwa sa. E si n ap gade byen, n ap wè m pye atè. E sa k fè ke m pye atè, paske pou m antre nan jan de andwa sa, m oblije retire bagay nan pye m. E nou oblije vini avèk bout pantalon. Enben la, jan n ap gade la, si nou wè lwen, m pa konn si kamera pèmèt nou wè lwen. Nou kapab wè la nou gen yon plantasyon diri. Mesye, sa k ap fèt la la? Èske tout rès tè sa jan m wè la nou pral mete diri nan tout? Enben, nan konbyen jou konsa nou ka fini yon travay konsa? Sa, demen si Dye vle a lendi, lendi depi l fè tankou bò zòn nan midi, sa fini. Demen si Dye vle, sa vle di nou travay le dimanch tou? Dimanch, wi, n ap travay, paske kòb n ap fè. Ou wè. Kòb n ap fè, enben ban m yon djòb la, nou konbyen kòb yo peye pa jou pou moun k ap mete bagay sa? Nou menm jounen nou soti nan 2500, 3000. Ok, men tankou la, èske se yon bagay nou aprann fè oubyen m ka annik vini m ap tchoup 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 m ap mete konsa? Non, wi, se tankou sa, bagay yo se yon chwa, ou konprann sa m nan? Le moman moun nan te gen dwa pa konnen jan w wè n ap mete l la epi w mete l. Ah, enben ok. Enben ban m gade youn. N ap wè sa. Sa vle di sa li menm se plantasyon diri. Sa se plantasyon. Gon kantite pou nèg la annik fwe tchoup nan tou a. Yeah, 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 yeah. Dave, m pa konn si kamera byen wè sa men ni. Plantasyon an sa. Sa se plantasyon. Enben lè nou fin foure sa, tout sa plen, e l ap grandi. L ap grandi epi l. Men nan konbyen tan menm l ap bay diri? Nan 3 mwa. Èske sa yo nou mete, yo mete angrè ladan yo tou sa? Wi, pwodwi ta bon. Ki jan yo met pwodwi a? Èske aprè nou fin fè travay sa oubyen? Aprè nou fini, epi yo pral tire abòn ladan l, epi yo tire pwodwi, epi li vin moute, epi fè, yo pral rache zèb ladan l, epi fè ni pyès li, epi diri a anfòm. Yo ba l yon mache prese pou l grandi vit. Vit, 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 vit. Enben ok gran frè. Nou gentan wè kòman tout bagay ye. Enben mesye, kòman vi an ye bò isi an? Èske nou tout se bò isi an nou rete oubyen gen nèg ki sot byen lwen vin travay la? Isi a nou rete, a la nou rete, isi a menm. Men m pa wè kay pre la. Sou deyò, nou rete sou deyò, men kay yo. Kay yo, sa yo kay yo? Wi. M pa kwè nou rete isi a, se nou vin travay apre sa pou n al nan vil la. Wi, pou n al lakay nou. E sa. Men le moman ti travay sa ouvri, m pa rete nan vil la. Ah, ok, depi ti travay sa ouvri ou vin la. M vini, paske ti travay sa gen mwayen anpil. Li gen mwayen anpil. Oh, papa m nan. Li gen, li gen. Ou konprann, apre ti kòsèt sa fini la, li mèt nou te bezwen sa nou bezwen, fò nou fè l. Ok, men èske tankou la toujou genyen l, jan, m t ap di si w fini sa, èske w ap jwenn yon lòt kantite? Wi, m gen anpil. Ah, sa vle di lè nou fini sa la, nou pral yon lòt kote. Yeah. Men lè pa gen, nou moute nan vil la. N al travay konstriksyon. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Paske mwen, m son pwofesyonèl tou. Pa gen pwoblèm, nou remèsye w paske w te pase nan mikwo nou la. Jan nou wè la guys, e n ap kontinye avèk avanti la, e nan plantasyon diri a, nou pral pale e avèk direktè plantasyon. E ou k direktè a, Djoubi? Wi, direktè. Nou gen Djoubi la ki pral ba nou plis detay. E paske non sèlman mwen, m pa konn bagay yo, se yon vizitè m ye. Djoubi, kòman sa ye pa bò isit ou sou Erol Micro Show? N ap salye tout moun ki nan Erol Micro Show k ap swiv entèvyou a atravè lemond. Donk, jodi an se yon plezi pou nou, pou nou ka la ansanm avèk Erol Micro Show pou nou ka prezante e sa ki genyen nan e plantasyon diri. Donk, nou la, nou pral fè yon vrèman yon pakou sou kèk kesyon Erol pral poze nou sou kesyon de diri. Nou la pou nou te reponn kèk kesyon. Ok, bon, e jan nou wè la, m sot mande e eleman esplikasyon k ap tchoup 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 la, sa vle di sa se plantasyon li menm, li tou prepare la. Sa se plan diri an, sa se plan. Sa se, jan m di w lan, sa se plan diri a ki nan men nou la. Donk, se li menm wè l nan asyèt blan w ap manje a, se li menm sa. Se alèd de sa w ap manje diri an. Donk, se moman pou plante l la, epi apre 3 mwa, 3 mwa edmi anviwon, nou pral rekòlte l la, epi pou l pase nan faktori, epi apre sa pou l ka al nan asyèt pou moun yo ka manje, pou pèp la ka jwenn manje pou yo manje. Apre 3 mwa, men èske apre 3 mwa sa, se pa yon bagay yo mete ladan pou yo fè l grandi vit? Wi, li gen plizyè etap pou w pase ladan l, sitou e gen yon pakèt pwodui yo mete ladan l, men byen ke m konnen ke Ayiti, nan milye kote ki fè diri yo, se Latibonit avèk Plèn Maribawo, e jan yo fè l isi an, li vin yon fason, li fèt anpil, e se si li fèt pi vit tou. Konprann? Pwodui sa yo mete ladan l lan, li pèmèt ke diri an fèt pi rapid e an kantite. Paske nòmalman, lè w gen yon peyi ki gen tout popilasyon sa w ap tann se sèlman lapli, pa gen dlo ki pou wouze, ou pa mete yon ansanm de pwodui chimik nan diri an, ou p ap gen ase diri pou bay popilasyon an. Ah, ok, ok. Wi, w ap toujou fè diri, men kantite w ap jwenn nan avèk jan preparasyon y ap fè a, y ap pran ladan l lan, li pa, paske plan li, plan li menm, li konn pran maladi, li konn gen bèt ki konn ap anwi l, men otomatikman ou mete pwodui sa yo, li pral pèmèt ke tout bagay pase byen. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. M panse pwodui sa yo te gen efè segondè yo fè. Non, yo pa fè okenn efè segondè paske menm diri sa ou manje chak jou, ou konprann, li pa fè okenn efè segondè. Ah, enben ok, e pa gen pwoblèm. Labou sa, depi m pa konn si moun yo wè labou a, èske labou sa, se yon labou yo fè, paske m pa konprann kòman l fè. Èske tankou la solèy pa konn seche labou sa? Epi kou la lè nou bezwen plante, nou pa ka plante. Donk, m panse ke an matyè de preparasyon pou plantasyon an ka fèt, se poutèt sa yo fè labou a, paske labou an, li ede plantasyon an. Epi li ede ou menm k ap plante a pou men w pa bagay, epi pou pye w tou. Donk li ede w. Labou a se yon labou, se fè yo fè l, se dlo yo mete nan tè a, yo mete yon kantite dlo nan tè a. Epi otomatikman yo mete yon kantite dlo nan tè a, yo pase machin ladan l pou li konsa, paske se konsa pou diri a ka plante. Epi apre yo pase bèf ladan l, konprann, li, jan lè la, yo pase etap. E baka, bèf, ah, bèf nòmal, yo pase l ladan? Wi, yo pase l, sa yo rele sa tab. Konprann, yo mete yon bwa dèyè bèf la ki kapab fè l pla, epi yo mete de bèf epi y ap pouse l epi pou l ka konsa. Konprann, avan w wè nou plante diri a, gen plizyè lòt etap ki pase, gen yon moun ki pase avèk yon pèl k ap ranje moul yo pou evite tou sa. Si gen anpil zèb tou, anpil pap, anpil pay, y ap mete yon moun ankò pou ranmase pay la pou diri a ka jwenn bon estival pou l ka elaji kò l tou sa. Sa vle di jan w pale m nan la, e labou sa pa yon labou kèlkonk. Ou ka wè se yon labou, men se yon bagay yo byen prepare. Wi, anpil kòb envesti ladan l. Anpil kòb envesti nan vye labou sa. Yeah, avan l konsa. Pou l vin labou. Pou l vin labou, pou yo kapab fè plantasyon diri a. Gen koze isi.